Se pa bon pye m la move. Ay gèt man. Jwenn ti nan men m la, e sa m fè mesye? Kite l wè m. Ou si fi a wè m k ap koupe tèt mwen, pa kite l wè m non. Kache m. Mesye o, vakabon pèdi m. Men, vakabon sa, m ap koupe tèt li kanmenm. M ap koupe tèt vakabon sa kanmenm, kanmenm. M ap pran l. M gen pou m rankontre avè l. E pa li k Bondye nan syèl la, yon kretyen vivan li ye. M ap pran l. Se sa, David. David, se sa. M kontre avè w, ou kouri. M ap pran w. Kounye a, koz ou menm ki fè m ap plimen boutèy jodi a, David. Koz ou menm. David, pa gen pwoblèm. David, mwen di w pa gen pwoblèm, David. M ap fout met manchèt sou ou mwen menm, wi. M ap fout met manchèt sou ou, David. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Sa m ap gad la? Sa pa Black Fefe? M kwè Piyon di misye mouri. Zo, vye m pale w men. Sa, mesye, gade mò sou moun, fò nou sere boulon nou wi. Gad misye mesye, m tande k mouri menn, gad misye. Oh, Black Fefe! Ah, pè a. Kòman nèg ye la, Black Fefe? Pè a, bagay yo pa bon pou mwen, pè a. Bagay yo pa bon, pè a. Men Black Fefe pa janm wè w depi avanzyè ou sot lakay la. Pè a, fon ti chita, pè a. Paske bagay sa yo, ou granmoun mwen lontan, men bagay sa yo se yon bagay m ta rakonte w, pè a. Bagay yo difisil pou mwen. Men sa l ye la menm Black Fefe? Misye Pè Leyon, gade avanyè. Poutèt mwen di w pou m wè piyon ap fimen, yo mete kouto bò kou m pou sa, Pè Leyon. Wi, Black Fefe. Depi koulye a la, Pè Leyon, aprè m ay lakay ou, on ti ji m bwè, m pran pwazon, Pè Leyon. Ey! Men pa di m Black Fefe lakay mwen. Mwen m pa konn sèvi a pwazon lakay mwen non Black Fefe. Pè Leyon, m vin konprann kòman m fè pran pwazon an. M pran pwazon an konplomis e piyon ansanm avèk lòt nèg ki t ap fimen an. Kòman Black Fefe piyon wi! Monchè Black Fefe, antoulèka m pa ka gad bagay yo konsa Black Fefe. Si se piyon avèk eskolit li yo o m pa konnen ki ba ou pwazon, m pral lakay la fò m konnen kòman travay sa fè fèt Black Fefe. Lavi m an danje, Pè Leyon, lavi m an danje. Black Fefe, antoulèka m pap ka rete non. Te m ale pou m al òganize pou m konnen kòman misye fè ba w pwazon an Black Fefe. Anben pa gen pwoblèm non, pè a. Monchè Black Fefe, pran kouraj. N ap wè Black Fefe. Dakò Pè Leyon. Oh, madan Pè Leyon, kote w prale w prese konsa? Oh, kote moun pral la wi. Wi. Bonswa madan Pè Leyon. Bonswa, kòman w ye, sa va? Mwen trè byen wi. Kòman sante a ye menm? Ou konnen nou la, nou poze nou. Kouman pa voye m al lakay Pè Leyon, m pa wè w madan Pè Leyon? Non, m pa lòt bò ankò non. Ou pa ka. Pè Leyon pa di m pa lòt bò ankò. Pè Leyon ap di m, Pè Leyon di m ou pa lòt bò ankò, men madan Pè Leyon, ou pa ta lage Pè Leyon konsa non. Ebyen, e pa mwen k lage l konsa, se li k lage tèt li ladann, e pa mwen menm non. Sa Pè Leyon, granmoun kon Pè Leyon, nan kisa l lage tèt li la? Ah bon, ebyen sa w panse, granmoun tankou Pè Leyon l pa nan anyen. Ou menm se sa w panse, men mwen menm se pa sa m konnen non mwen menm. Sa m konnen an pi fò pase sa w panse a wi. Avan yè m parèt lòt bò a, m wè jan m wè granmoun nan ye a, jan m wè granmoun nan ye a madanm, ou pa ta fè l konsa madanm. Men m pa fè anyen non, se li k met tèt li nan sa l ye a paske Pè Leyon chaje fanm nan lari a. Pè Leyon k chaje fanm, ak kisa Pè Leyon ap panse fanm sa yo? Jodi a fò l di m kote l jwenn pwazon sa. Pase m koute a Black Fefe, Black Fefe di m konsa, Piyon ba l pwazon. E mwen, m sonje m te wè Piyon te bay Black Fefe. Bagay sa m pa ka fin konprann li non. Jodi a fò Piyon di m kote l jwenn pwazon sa l bay Black Fefe. Piyon! Apre Black Fefe te tonbe la, m apre m kontre a Black Fefe. Black Fefe di m konsa, l al lopital, yo di se yon pwazon l pran. Avan yè m wè granmoun nan, granmoun nan ap rakonte m, lè m rive m ap pale ak granmoun nan, se yon sèl bagay m tande granmoun nan ap di, oh Ketlove, Ketlove lage l, kounye a Ketlove lage nan plimen boutèy, nan plimen boutèy, kounye a konsa w kite granmoun nan. Monchè ou konn sa k genyen, ou kòmanse nève m la, ou gate sanm la avèk pawòl tounen lakay mwen sa. Bagay sa pa enterese m afè bagay tounen lakay mwen. Antouka ou konn sa k genyen, afè bagay w ap pale m de plimen boutèy, ke se dyoke bagay sa yo pa enterese m. Non, w ap tounen jwenn Pè Leyon, paske Pè Leyon pa ka ret konsa. Granmoun sa ou pa ka fè gwo krim sa pou w lage yon granmoun nan tristès sa konsa non. Granmoun nan pa nan tristès, bon l gen lòt fanm. Bon chèche lòt fanm li rezoud pwoblèm li. Ou wè madan Pè Leyon, sèl bagay m ap di w Pè Leyon, ou wè jan djòl mwen long lan, pa kite l fin long nan ou menm non. Li deja long deja. Pa kite l fin long nan ou menm non, paske si w pa tounen al jwenn Pè Leyon kite djòl sa long sou ou, li p ap bon pou ou non madan Pè Leyon. Li pran l ap long, l ap long sou tèt ou, pa sou mwen. Non. Madan Pè Leyon, m ta swete w tounen al jwenn Pè Leyon. Ebyen oke. Pa gen pwoblèm non madan Pè Leyon. M al nan wout mwen, mwen vin gate sanm la. Loveline, se pa mwen ki ba li l. Non, jan m kontre avè l. Mwen m jwenn Black Fefe. Petèt m konnen depi m te fin ba l lèt la, l pa twò pi mal, li ta ale. Men l di m konsa, se ou menm avèk zanmi w ki aranje ki ba l pwazon. Bon m di w papa, e si w pa t wè e yon ji m te ba li, ki bò m te jwenn pwazon sa? Bon Piyon, apre w te fin tchwe Black Fefe nan men m la, kisa m t ap fè Piyon? Kounye a tout ti enterè m gen pou m konbat avè w e yo m ta pral vann pou m antere Black Fefe wi Piyon. E m pa t ap kapab sipòte cho sa avèk fanmi Black Fefe non. Bon papa, apa w soti pou m pot chay li? E pa m soti pou m ba w pot chay li. Paske, li di se ou menm. Jiska mentenan m pa janm konnen si w pa endepandan devan Black Fefe paske l di m se ou menm ki ba l pwazon an. Men se pa t yon ji m te ba li devan an. Mwen m te wè se yon ji, paske m te voye w al chache l. Men Black Fefe di m se ou menm ak zanmi w ki ba l pwazon an. Se pa mwen menm ki ba li. Piyon! Fè respè w Piyon! Pase mwen menm, m pap pran prizon pou ou non Piyon. Ou se pitit mwen se vre, men tande lè m pale avè w pou w pa fouye w nan nenpòt bagay. Pase zanmi sa yo w ap fè a pap mennen w al pyès kote non. Li lè li tan baz pou n chanje baz la wi. Claro, fò n chanje baz la. Pase kouto, manchèt, bagay sa yo, baz la kòmanse yon lòt nivo. Bon m di w Tòbòy, si nou te gen zam, lè konsa Black Fefe te mouri deja wi. Li te mouri, li te kanal deja wi. Wi se sa, oh. Si m gen zam, m t ap annik kwaze misye lè fini m lage misye atè, ou wè sa m vle di w la. Misye yon bagay konsa l ye pase zam nan, nou sipoze gen zam nan nan geto a monchè. Sa l ye. Ou wè lè w gen zam nan, tout moun ba w respè w. Yo ba w respè w, yo pran w pou yon gwo. Pase baz PPD sa pa pè danje l ye, pa gen moun nou pè. Tèt frèt tout bagay, zam nan. Pa gen afè kouto, ti kouto, ti manchèt, pa gen bagay sa ankò. Ou konn, m ap jere sa, ou konnen m gen gwo kontak, m ap jwenn zam nan. N ap fè kotizasyon n achte zam nan. Pa gen pwoblèm. Epi yon kadè, nou ame nan zòn nan. Ou wè sa m vle di w la? E sa n ap fè. Wi, pase PPD sa, e pa pè danje l ye. Pa gen moun nou pè. Avèk kouto, gen danje n ap pè. Men la a, depi n gen zam, nou pa gen anyen pou n pè. Kòmansman desanm ak tripòs, ak God la finisman ak tout fòs pou n te antre nan kòmansman ane a ak tristès. Nan finisman ane a kriz kolera met pye ak vitès. Nou andire pwoblèm plis pase zoranj ki gen zès. Fòk nou rele Kris vit pou n pa tonbe ak feblès. Li lè li tan pou gouvènman an pran chay nou an fòs. Se pa chita gade m nan zye pou n mezire m tankou glòs. Mezire m tankou glòs.